Lentènasyonal ap bay lajan, nou menm n ap vòlè lajan. Ayiti peyi espesyal. Medam, matmwazèl e mesye, apre Lèzetazini Damerik te fin apwouve yon èd de 48 milyon de dola pou Ayiti, lajan sa ki pral sipòte lapolis, ebyen kounye a se tou pa Inyon Ewopeyèn ki apwouve yon total de 3,5 milyon de dola, gade non, pou asiste lapolis. Hey! Jan m ap gade la, gon maten k ap rive, ou wè lapolis, yo ap sot tonbe bip bip nan lari, yo ap fè malnitrisyon, yo ap fè pratchòkò. Pase twòp lajan pase nan lapolis, epi jiskaprezan, pa ka gen sekirite nan peyi a. Medam, matmwazèl e mesye, gen koze pou tande wi. M pral eksplike w nan bon ti mamit kisa lajan sa pral fè, kòman l pral distribye nan peyi Dayiti. Ou mèt rete la. Frè e sè byeneme, move nouvèl pa sispann frape pòt nou pa bò lakay. Gen yon doktè ki rele Hyppolite Pinchel. Doktè sila a ki marye ansanm avèk yon enfimyè juriste, li kenbe fi a l tèlman bat li, li pete je nan tèt li. M pral fè w fè konesans ansanm avèk misye. Nan moman an, li nan mawon. Nenpòt kote w ta wè l, mare l tankou krab, epi aprè, w a rele lapolis. Ou mèt rete la. Move nouvèl pi rèd nan peyi Dayiti, RTVC ki se Radyo Televizyon Karayib anonse li kanpe tout emisyon l pou yon semèn, yon fason pou l kapab fòse otorite yo pran responsabilite yo kont zak ensekirite, kidnapin ki pa sispann mete dlo nan je pèp ayisyen an. Men atan Karayib, j'ai quelque chose à te dire quand même. Souvan, nou kanpe pou yon semèn. Èske nou jwenn solisyon? Èske fwa sa a, kanpe nou kanpe a, n ap jwenn rezilta? De ki otorite n ap pale, n ap fòse pran responsabilite? Medam, matmwazèl e mesye, fò m di ou, jounen jodi a, Fouco gon mesaj spesyal pou Bob C. E m pral eksplike w jan ti pwovèb kreyòl la di, zonbi goute sèl, li pa mande rete. E se sou pawòl sa m ap di w byenvini, pandan m ap envite w rale chèz ou chita, Fouco zanmi enfo pa w, rantre lakay ou se yon plezi, m pral ba ou tout tripotay sa yo nan bon ti mamit, san retire e san mete. Bonjou, bonswa tout moun, kouman nou ye? Ankò yon lòt fwa m ap di w mèsi. Mèsi paske w fè n konfyans pou nou enfòme w e mèsi pou fidelite w ak pasyans ou. Mèsi paske w like, mèsi paske w abone e mèsi paske w pataje videyo a, sa fè nou plezi anpil anpil. Ankò yon lòt fwa, si w fenk tonbe sou chanèl la, pa ezite aktive klòch notifikasyon pa w la pou w pa rate okenn videyo, se zanmi pa w Fouco. Nou te gen chans prezante ou yon ti kont maten an, e kont sa ki se te dife 100 flanm. Mèsi a chak fanatik ki te kòmante, repons lan se piman. Ann pati krik krak pou nouvo kont nou genyen. Yo achte l pou manje, men malerezman, yo pa janm manje l. Yo achte l pou manje, men malerezman, yo pa janm manje l. Pa ezite kite eleman de repons pa w la nan kòmantè la, sa ap fè nou plezi anpil anpil. Medam, matmwazèl e mesye, jan ke m te anonse w, Inyon Ewopeyèn anonse yon total de 3,8 milyon de dola. Lajan sa pral ede lapolis. Oh my God, oh my godness. Bon, franchman, frè e sè byeneme, fò m klè ansanm avè w antanke Ayisyen, m rive nan yon kafou m santi m fatige. Mwen fatige ak dosye èd sa nan peyi Dayiti, franchman. Mwen fatige ansanm avè l. Ki sa k fè m fatige? Fòk mwen eksplike w. Ebyen, nan jou pase yo, ou raple w, Lèzetazini Damerik di, li genyen disponib 48 milyon de dola pou lapolis ranfòse kapasite, ede, etsetera. Nou konn bagay yo deja. Kounye a la a, Inyon Ewopeyèn fè anons sa yè vandredi a, yon èd de 3,8 milyon de dola pou PNH, lajan sa ki pral kontribye nan alimantasyon Basket Fund Nasyonzini pou asiste lapolis. Lè se pa pou ranfòse, lè se pa pou fòmasyon, se pou asiste lapolis. Eh! Bon, frè e sè byeneme, nan kafou n rive la avèk lapolis, franchman m fatige. Lapolis, silvouplè, nou pa ka fon kòlè? Menm pou 3 jou mesye, ranmase eskanp figi nou. Paske, yon lòt peyi pa ka bay èd, bay èd, bay èd pou sekirite yon lòt peyi. Yon lòt peyi pa ka chita la, l ap bay èd, l ap bay èd pou dosye manje nan yon lòt peyi. Yon lòt peyi pa ka chita la, l ap bay èd, bay èd pou rezoud kriz ekonomik yon lòt peyi. Sa pa fè sans. Yo pa bay èd pou devlopman, on se développe. Yo pa bay èd pou sekirite, ou mete sekirite nan peyi w. Men jan nou fè sanwont konsa, mesye. Bagay la fè mal, frè e sè. S on pwen nou pran pou n sanwont, wi. Bon, kounya la, imajine w, nan semèn sèlman, n ap fè plis pase 10 milyon. Gon lòt li menm nan mwa l ap vòlè 12 milyon. Epi kounya la pou Inyon Ewopeyèn ap bay 3.8 milyon de dola pou asiste lapolis, men se kwa listwa mesye? E dat yo ap envesti nan lapolis, lapolis toujou rete nan menm eta e jounen jodi a sitiyasyon an vin pi grav toujou. Men lajan sa yo ki kote yo fè? M ta renmen mete chèf polis yo chita pou m di kèt. Tann dat m tande èd, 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 èd ap antre nan peyi sa pour la police. Kòman la polis fè vilnerab? Poukisa tout la sent jounen n ap plenyen nou pa ka fè operasyon paske la polis gen maigre mwayen? Medam, matmwazèl e mesye, bon m eksplike nou. Ou konn wè lè w gen yon pitit, epi w pati ou kite pitit la. Epi tanzantan ou menm, w ap panse kòman pou pran swen pitit la, moun k ap okipe l la, w ap voye kòb, w ap voye manje, yon fason pou w kapab pran swen timoun nan. O o, lè w sot kote w soti, ou resi gen chans pase wè timoun nan, ou fè yon kou sipriz. Lè w rive, w ap kontwole tout zo kòt timoun nan. Zo kòt timoun nan fè pididi, ti koko vant li pa devan. Epi w ap gade timoun nan, lè w pote yon ti bagay, timoun nan ta manje. Lespri timoun nan sou manje. Ti bouch li bon. W ap gade ti fontenn li, l klere. Epi gade postè lapolis menm jan. Gade polisye yo byen, defwa w konn ap gade yo nan lari a. Fontenn yo klere tankou asyèt chen niche. Oh my God, oh my goodness. Epi men vant yo devan. Tèlman yo vale aleke nan lari a, Bondye papa. Yo ap bwè gazez, yo ap bwè pousyè. Bagay la pa bon menm nan men enstitisyon an, mezanmi. Sa fè mal. Donk, lè konsa, ou vin ou menm, ou vin chèche timoun nan, ou fache, ou fristre, ou gen de posibilite. Swa ou pran pitit ou al ansanm avè l oubyen ou kite l. Si sa fè w mal, pran pitit ou al ansanm avè l pou w al pran swen l. Men mesye, jounen jodi a nan kafou lapolis rive la, fòk nou ka pran yon desizyon. Nou granmoun, nou pa timoun piti ankò. Atò nou pran fòmasyon. Genyen nan nou ki vwayaje al nan lòt peyi k al pran fòmasyon. Epi jiskaprezan, gade nou y ap kole ti bouda monnen, ti bouda monnen, ban nou pa bò isit, gade nou y ap pran swen nou epi m wè nou vin pi mal de jou an jou. Men otorite yo, fò m di yon bagay, si tout jounen yo ap envesti, envesti, envesti nan lapolis, lapolis vin pi mal, lapolis vin pi malad, ou pa ka konprann ni pyè ni tèt lapolis. Men èd sa yo, poukisa? Poukisa tout jounen w tande yon dosye lajan k ap dekese sou non lapolis? E frè e sè byeneme, fò m eksplike w kòman lajan depanse nan peyi Dayiti. E nou kapab wè jounen jodi a, peyi a tounen peyi dè ONG. Se pa pou san rezon. Gon seri de òganizasyon ki nan peyi Dayiti depi 1900 jamè. Lè w pran FAO, ki nan liy agrikilti, lè w pran USAID, adje lavi sa o! Lè w tande gen 15 milyon ki dekese pou vin fon travay nan peyi Dayiti. Depi anlè 10 milyon gentan boule. Pase konsiltan, majorite gwo tèt òganizasyon yo, se pa ayisyen ki ladan, se etranje a ki vin avèk tout afè l, donk se dènye ti bouda monnen an ki vin boule nan peyi Dayiti. Lè konsa, kisa otorite nou yo di pou di jan de òganizasyon sa yo k ap kraze peyi a, k ap rantre peyi a nan tou chak jou, fòk nou kanpe yo nan wout. Fò n aprann fè grès kochon kwit kochon an. Nou s on peyi ki endepandan, fò n pran responsabilite nou pou n bay tèt nou manje. FAO gade non k ap asiste lagrikilti nan peyi Dayiti, frèzesè, depi 1900 jamè. Epi, an 2021, pou ONU soti rapò l li di w konsa gen 4,5 milyon Ayisyen ki pa ka manje. Sa vle di moun sa yo depanse pi piti ke 1 dola ameriken pa jou. Medam, matmwazèl e mesye, èske w ka konprann nan ki nivo povrete a rive nan peyi Dayiti? Epi w gen yon seri de gwo òganizasyon k ap dekese lajan tout lasent jounen sou non peyi Dayiti. E sa k grav la se ke FAO ki la depi 1900 jamè ki nan domèn agrikilti, jounen jodi a se Taywann k ap ba nou 20, 30, 40 tonn diri pou n manje, men FAO kisa l ap fè la a? Nou menm kisa n ap fè? Nou gen vale Latibonit, nou gen dlo, nou gen tout bagay. E fò m di w frè e sè byeneme, ou wè moun ki vin bay èd la, li pa vle pou soti nan sitiyasyon an. E otorite w yo tou pa travay pou soti nan sitiyasyon an. Bon m eksplike w. Lè ke gon yon gwoup moun ki debake yon kote, k al bay manje nan yon zòn, zòn nan gen timoun, ou wè sa m di w la ki fè malnitrisyon, w ap gade ti vant yo pa devan, dèfwa timoun nan konn malad grav, yo di w se djò ki gen, etsetera, tandiske se manje timoun nan pa jwenn. Ou wè lè w rive nan zòn sa w al bay manje? 1, Otorite nan zòn nan, si w fè rakèt ansanm avèk sa w pote pou timoun nan. Ti sa k resi rive jwenn paran an, paran an pa pran swen timoun nan avè l vre. Ou konn sa k fè sa? Paske l ap toujou batay pou pitit la, wè sa m di w la, li ka amelyore, men pou l pa soti nan sitiyasyon sa a, paske si l soti ladan li p ap jwenn èd ankò. E l ap kontinye kale ti wany mete sou latè sou pretèks Bondye ap bay yo menm, y ap pran. Èske n konprann bagay yo? Donk, kounye a la, ann monte nivo a. Òganizasyon yo, lè yo vini nan peyi Dayiti, yo pa vle pou sitiyasyon an chanje. Paske si sitiyasyon an chanje, si èd, si lajan yo vini ansanm avè l, èd devlopman, etsetera, kont grangou, ensekirite, patati patata, si pwoblèm ensekirite a rezoud, ebyen, yo p ap ka al mande sou ensekirite pou peyi Dayiti. Si pwoblèm grangou an rezoud, yo p ap ka al mande sou non Ayiti sou pretèks gen grangou, moun ap mouri yo pa ka manje, yo p ap jwenn lajan. Ebyen lè konsa yo menm, yo brase lajan depi anlè, epi lè yo vin ansanm avèk ti bouda monnen an, li pa fè anyen pa bò isit. E ti bouda monnen ki rive pa bò isi a, otorite nou yo pa pran responsabilite yo, yo menm tou yo soufri grangou long, s on pakèt bann glouton yo ye, ki sa k pase? Ti bouda monnen an, yo ranmase l, yo foure nan pòch yo, kounye a moun ki vilnerab yo, moun ki pa kapab yo pa janm arive jwenn yon bagay vre pou yo satisfè ki pou pèmèt yo soti nan sitiyasyon sa a. Atò, antanke nasyon, tout jounen w tande èd, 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 èd. Bon, lè yo di yo ap bay 3,5 milyon de dola, men sa se bouda monnen pou Ayiti. Bon, yon nèg sèlman ap fè 12 milyon nan leta epi 3,5 milyon pou kisa pou asiste lapolis. On lòt ap antre nan ona l ap pran 2, 300 milyon de goud, l ap prete lè l gen tan la remèt sou 50, sou 40 an, tandiske l ap fè 10 an sou latè pase sik atansyon, kè ap gentan touye l deja. Ki kote w pral jwenn lajan sa a? Hein? Nèg la ap leve lajan konsa nan peyi a. Epi kounye a la w tande Inyon Ewopeyèn li menm l ap bay 3,8 milyon de dola ou tande ki pral asiste lapolis. Gen 800 mil k ap rive nan peyi Dayiti, 3 milyon ap gentan rete depan lè. Distans pou l soti nan kontinan Ewop la, pou l tonbe nan Amerik la, apre sa pou l vin ateri nan Karayib la, m pa kache di w, menm 500 pa ka pa ka rive nan peyi Dayiti, paske tanzantan w tande èd pou lapolis, èd pou lapolis, èd pou lapolis, pa gen pwoblèm èd pou lapolis, men Omwen chak grenn polisye te kapab gen 2 chanm kay pou yo rete. Omwen pitit polisye te kapab ale lekòl san kè sote. Yo te kapab gen yon edikasyon ki mye. Yo te kapab mete yo nan lekòl omwen ki gen yon nivo. Yo pa ta oblije ap pran yo ap lage yo nan le petit demele chez Toto. Tout jounen w tande èd, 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 èd nan enstitisyon sa. Tout jounen w tande èd pou Ayiti, tan pou Ayiti, tan pou Ayiti. Men, èd pa devlope peyi mesye. Se nou k batay pou devlope peyi nou. Yo pa devlope peyi avèk èd yon lòt peyi pa devlope peyi. Se responsab peyi a ki pou pran responsabilite l pou l soti nan sitiyasyon l ye la. Bagay la t ap twò fasil, ou chita, w ap kalbende, fè manifestasyon, touye prezidan, kraze brize, fè difamasyon, asasinen karaktè moun, epi gon lòt peyi li menm ki vini krale lajan l, li vin envesti nan peyi w la epi l devlope w. Hey! Bagay la t ap twò fasil. Non mesye, kale je nou, mete nou sou men nou. Tout jounen èd, èd pou lapolis, pou lapolis kapab gen kapasite pou l mete sekirite ki bò. Loni se sou 7 misyon l ye wi nan peyi Dayiti. Se sou 7 misyon l ye, jounen jodi a bagay la vin pi grav. E gade an 21èm syèk, anba je bini, anba je Kò Gwoup, yo asasinen yon prezidan andedan chanm lakay li. Se pou montre pa gen anyen k ap regle, se nou k pou pran responsabilite nou antanke nasyon, mesye. Ala traka pou lave kay tè papa. Tout jounen son koze èd. Bon, lè ou rive nan yon sitiyasyon konsa, kote lapolis gangsterize nan men w, leta gangsterize, tout kote w pase son gwoup gang. Nou pa batay pou n soti nan labirent lan, se moun yo ap voye tout lasent jounen k ap vini, k ap chita, pale ansanm ak nou, etsetera pou wè kòman n te kapab jwenn solisyon kriz. Nou p ap janm soti nan kriz la vre. Paske lè w tonbe nan yon sitiyasyon ki difisil, Wi moun ka toujou ba ou le bra, men si ou pa gen volonte pou soti ladan, w ap toujou rete ladan wi. E menm si yon moun ta chèche yon solisyon, pwoblèm nan pa rezoud non, l toujou la. Sa vle di se kache ou kache peche, se kase ou kase fèy kouvri sa. Si n rive nan yon sitiyasyon konsa, kote lapolis gen pwoblèm e peyi a gangsterize, Popilasyon an pa ka sikile. Se nou menm antanke dirijan, antanke nasyon, pou n di fò n chita pou n fout gang yo yon leson. E mesye ki nan tèt anlè yo, k ap gangsterize peyi a, pou n ba yo yon leson. E lè w fin ba yo leson sa a, yon nèg k ap panse yon maten pou l kreye yon gwoup gang pou bay pwoblèm, ebyen, l ap reflechi 7 fwa, 77 fwa, paske l deja konnen ki sa k rezève pou li, popilasyon an p ap nan rans ansanm ak li. Nou chita nap priye, nap di Jezi voye epi yap ba nou ti bouda monnen epi chak jou kap pase sitiyasyon vin pi difisil, gang ap monte, moun ap grangou. Non bagay la tris frè e sè byeneme, sa fè mal. Ou gen FAO, ou gen USAID, ou genyen pam etc. Tout jounen kap bwote manje vide nan peyi a. Sa k envesti nan agrikilti, kap asiste agrikilti nou. Epi jounen jodi a se Taiwan kap ba nou diri. Epi ONU li menm pral soti rapò ankò pou l di w konsa gen 4.5 milyon ayisyen ekstrèmeman povrote. Men se kwa listwa dan le peyi? Mesye, menm si nou pa moun men fè sanblan. Oh oh. Menm si n pa moun men fè sanblan. Menm si nou pa gen konsyans men fon jan, jwenn on ti kal konsyans pandan on mwa epi n ap wè ki rezilta. Ala traka pou lave kay tè pa bò isit. M p ap fè ni tansyon ni kriz ansanm ak nou. M ap pale ansanm ak nou. M ap fè santiman nou. M ap fè de pye kole anndan nou jiskaske nou pran responsabilite nou oubyen nou kite tèt peyi a. Bann malandren. Medam, matmwazèl e mesye fò m di w dram pi rèd nan peyi Dayiti. Yon medsen ki rele Penchel Hyppolite, se misye sa. Gade vizaj misye byen. Jenòm sa a tèlman wonfle madanm ni. Gade imaj sa, sa se jou maryaj li. Bèl kè kontan, n ap souri. Nou ini nou pou lavi, dan bon tan kòm dan lè move tan. Depi pastè a pral pwononse fraz sa kè m kòmanse sote. M pa kache di nou sa frè e sè byeneme. Ok. Ebyen, misye tèlman bat madanm ni antanke doktè, li pete je nan tèt fi a. E dam nan kisa l ye souple? Li se yon juriste infirmière. Li gen sèlman 30 lane e men jounen jodi a nèg gentan pete je nan tèt li. Yo fè operasyon, yo retire yon grenn je, nèg la lage nan mawon. E jan bagay la ye la, se ke nèg la genlè pa tèlman twò mal, yo ap eseye kache enfòmasyon an pou fè misye mawon. Gade popilasyon an, gade vizaj misye byen. Nenpòt kote nou ta wè l, mare misye byen mare. Pa rele lapolis lè w wè l la, mare l anvan w rele lapolis. Mare l, remèt lapolis li nan men. Pa bay lapolis li san l pa gen kòd sou li. Mare misye de la tête aux pieds, remèt lapolis e di lapolis men kòman nou ba ou misye. Si l pa gentan pran l anvan nou. Men depi nou pran l anvan lapolis, mare l remèt lapolis. E gade figi polisye byen nou remèt li. Jou nou tande l nan lari oubyen yon komisè ta libere misye pou n al kay komisè a, menm sa l te fè demwazèl la pou n fè komisè a tou. Pase pa bò isit, depi w tande w gen degouden, nèg la ki komisè a, polisye, etsetera, se pòs li t achte, fò l fè lajan pou l peye bòs li. Ebyen lè konsa, tout sa l jwenn, tout sa k vin anba men l, malgre krim moun nan te fè a, sa w tande a, l ap libere l. E nou pa bezwen pou komisè a pran l al boure l nan prizon non. Jij yo fò nou fè travay nou tou. Lè ke lapolis fin arete l, fòk ke nou jije misye pou n ba li santans li epi mete l nan depo pou l kite vakabon paske fòk egzanp trase nan peyi sa. Nan jou pase yo, apa nan depatman Sant, yon jenn ti demwazèl mezanmi pèdi lavi l. Nèg la te konn ap bat li, li rete, epi li panse nèg ap chanje. Medam, fò nou pa fè erè sa. Medam ankò fò nou pa fè erè sa yo. Nèg la leve yon maten l franko on souflèt. Nèg la leve yon maten l pase w on kalòt. Si w gen kouray pou goumen avè l, remèt li souflèt la epi na kontinye. Men depi w wè w pa ka remèt li souflèt la mafi, kite nèg la lage pye w. Se chimen bouton ki mennen maleng. Siwman doktè sa ki bat madanm ni jiskaske l pete je l, se pa premye fwa l ap fè l. Men fi a gon mòd li pran pasyans ansanm avèk nèg la. Paske nèg la emosyonèl. E vre ma chérie. Emosyon sa k ap touye w tou. Emosyon sa k ap pete je w. Kòman fè w menm lè w fache malgre tout betiz nèg la fè, ou pa ka kouri sou li pou ba li souflèt? Ou reflechi anvan, men sa k fè li menm li pa ka reflechi. Zafè n ap di mwen wi, nou renmen nèg on ti kalòt epi n ap kontinye, medam fò n fè respè nou. Fò n fè respè nou. E nou kapab wè, lè yon gason twonpe yon fi se kòmsi ryen nete. Men kou fi a fè de pye l deyò menm si se yon ti bo l te fè l pa t gentan al kole, se kòmsi se tout jenerasyon nèg la w te detwi. Li de manje w, li de bat, li de rache, li de fè tout betiz. Tandiske li menm l ap mache fè tout sa l vle nan la repiblik. E sa k fè mwen menm, mwen m toujou di ti boubout la konsa. Tande byen cheri. Jou w twonpe m ou mèt tou mete nan tèt ou m twonpe w tou. Tou mete nan tèt ou cheri m twonpe w m pa nan rans ansanm avè w. Jou w twonpe m ou mèt tou mete sa nan tèt ou. Mete l nan tèt ou. Mete l nan kran ou cheri. Mache avè l la bon. Si w kapab fè tanpe l pou ou, ou kapab. Depi w gen posiblite a. Jou w konnen ou twonpe m, ou mèt tou konnen mwen m twonpe w tou. Yon bagay ki osi senp. Toutotan ou poko twonpe m, ou mèt konnen m pa twonpe w. Men depi w fè pa pou met pye w deyò a, konnen mwen menm m lage chat ou. Se yon bagay konsa l ye. Pase fò nou aprann pran konsyans. Ou pa ka kenbe yon fi pou w bat li, jiskaske w pete je nan tèt li. Men se kwa listwa? Epi kounya la, pawòl la pa vle pale, li fin pete je sa, sa w tande a, l rive pi devan, li pran pitit yon lòt, li pete je, l ap mache pete je, e l se medsen l konn kòman pou l pete je. E la bagay la di. Frè e sè byeneme, fò m di w, Etrangleman zòn metwopolitèn nan ap vanse a gran pa. Wout nasyonal nimewo 2 a depi plis pase 13 mwa, ebyen, bandi Izo, Ti Lapli, Krisla ap fè lapli e lebotan ladan. Wout nasyonal nimewo 8 la, fò m di w, baz 400 Mawozo li menm se li k ap fè sikilasyon ladan. Nou gen anba mòn kabrit, ebyen gen yon gang ki kanaran li menm k ap fè lapli e lebotan nan zòn sa. Wout nasyonal nimewo 2, mesye sa yo menm se laje yo ap fè, yo gen lanmè, yo gen palèdjistis, etsetera. Non, yo, mesye yo gen afè nan men yo, en. E yè samdi a, mesye yo fon gwo tantativ pou yo fin pran kontwòl lanmè a nèt, men lapolis gon jan l te jere yo, en. Lamarin kenbe mesye yo, li asezonnen yo byen asezonnen. Bandi pran kontwòl pwodiksyon plèn Latibonit la, pase yo menm pa anlè, ou konn sa yo fè? Yo bouche tout kanal, dlo pa ka desann pou al wouze jaden, nou kapab konprann. E an dousè, yo ap mache nan zòn Laboul, nan zòn Fèmat, Kenskòf, etsetera. Premye minis Ariel Henry, jiskaprezan li pa okouran. Yon jounalis poze l kesyon de dosye sa, kareman l ap di w konsa wi, se manti w ap bay. Yon bagay ki osi senp. Medam, matmwazèl e mesye, afwontman gwoup ame G-Pèp ansanm avèk G9 kontinye ap fè aktyalite. Fò m di w, nan wikenn nan la a gen plis pase 50 moun ki mouri, selon deklarasyon Joël Janeus, ajan egzekitif enterimè ki konfime nouvèl sila. Depi plizyè jou bal ap pete nan zòn nan. Li evoke yon bilan de 50 mò, viktim fèt nan tou 2 kan yo, e menm popilasyon an tou, li viktim de kout bal sa yo k ap chante. Mesye Janeus, pi lwen, denonse pouvwa santral la ki pa fè anyen yon fason pou kapab stope fenomèn ensekirite sa k ap ravaje komin nan. E frè e sè byeneme fò m di w, bandi koupe kouran, dlo pa antre nan zòn nan, manje pa pase, donk yon kote yo ap vide bal, moun ap pran bal, e yon lòt kote, ti trip ap vale gwo trip, popilasyon an pa ka jwenn manje. Premye minis Ariel Henry jiskaprezan, li pa okouran. You understand? Franchman, nou rive nan yon kafou nou lèd. Nou pa konn dwa nou, yo fè sa yo vle ansanm avèk nou. Yo choute nou lè yo vle, yo mete nou nan lari lè yo vle, yo fè nou manifeste lè yo vle, yo ban nou 1000 goud lè yo vle, yo fè gang batay lè yo vle. Yo peze bouton ensekirite a nan dèyè nou lè yo vle, yo kidnape nou lè yo vle. Men alafen, kisa nou deside fè menm antanke nasyon? Franchman, nou lèd, frè e sè byeneme. Ann apresye chanson sa a. Nou te panse ke nou ta lèd. Nou trè an reta. Nou pouse kò n panse n alèz. Danse wi peta. Mete bèl vès, tèt chòv linèt. Panse se li k t leta. Nou fondal pòv vin milyonè. Pandan nan menm leta. Bato a gentan koule, men mwen nou still ap gouvène. Nou chaje Dye pou n priye, men tèt nou laj nan mizè n ye. Men n bezwen kondane zak moun ki byennere pase nou pandan nou pa gade. Gade, gade eta nou, m anvi konn si n rele tèt nou leta tou. Nou pa konn dwa nou, se sa k fè n pa janm ka fè devwa nou. Nou lèd, nou lèd, wi nou lèd, fizikman, mantalman nou lèd, nou pi lèd. Nou lèd, sivikman, moralman nou lèd. Nou stil reziye n, depi n ka manje yon pen avèk dlo sikre. Nou ap respire, men devan moun k ap viv nou just pa egziste. Nou goumen pou nou bay zòt pouvwa, poutan se yo k rann bagay yo anpire. Kilè n a va sòti nan fènwa, nou mal, mal, mal. Fo boujwazi kenbe peyi a nan kou, yo k gen pouvwa e gen franchiz toupatou. Yo k fè lalwa e yo kenbe tout pou yo nèt. Yo ban n vye bandi, tchoul boujwazi. Lè yo anvi fè nou pa ka pran lari. Yo gen pouvwa e yo kenbe tout pou yo nèt. Yo pi alèz ke polisye. Se yo menm sèl k otorite. Kilè n ap fout denonse yo? Tizè pouvwa yo, yo pi alèz ke polisye. Se yo menm sèl k otorite. Kilè n ap fout leve kanpe nan lizyè boujwa yo? Sa leta nou. M anvi konn si n rele tèt nou leta tou. Nou pa konn dwa nou. Se sa k fè n pa janm ka fè devwa nou. Nou lèd, wi nou lèd. Fizikman, mantalman, nou lèd. Nou pi lèd. Hey, Gade traka papa. Medam, matmwazèl e mesye, ensolit nou pou jounen jodi a, oh my God, oh my godness. Gen yon sitwayen ki rele Aviol Fleurant. Ha? Misye gon misyon spesyal yo te ba li pou peyi Dayiti. Nou ta renmen l pale nou de misyon sa. Mesye Aviol, viens par ici, hein. On a quelque chose à te dire. Ale. Dosye misyon yo te ba ou a, sa k pase menm? Ban nou ti limyè sou sa. Si yon jou pou m ta mouri, pou m ta monte nan syèl la, pou m gade Bondye nan je, pou m ta di l ke misyon l te voye m fè a, ke m pa ranpli l. Talè, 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 stop mon frè! Pa ale vit konsa. Sa k pase menm? Ki misyon Bondye te ba ou? E ki sa k fè misyon an pa akonpli? Nou ta renmen konnen. La mission de changer ce pays. Men kaka. Hey! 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 Eh! Misyon pou chanje Ayiti. Jezi pran nan zen, Bondye. Hey! Jezi! Èske w okouran de sa misye ap di a? Ban nou ti limyè sou sa non. Mezanmi! M poko janm sezi konsa nan vi pa m. Ah ok, je comprends, se de Jezi nan fim nan misye ap pale. Men se pa Jezi ki te soti nan syèl, pase nan vant Mari epi vini sou latè, mouri pou nou, pou nos péchés. Ok, je comprends, se de Jezi nan fim nan. Men Jezi nan fim nan, bon m di w bagay, tande byen. Ou rankontre a misye deja paske lye kote fim sa fèt li pa gen rapò ansanm avèk Ayiti. Eske sa misye ap di a se laverite? Ban nou ti limyè sou pati sa tou. M poko janm konnen m pa la misye yon fwa nan vi m non. Matye, ou pa wè jan Aviol antrav? Antouka, mezanmi, mesye a fayi ansanm avèk misyon, la mission de sauver Haïti. Se Ayiti tèlman gen sovè, kabrit ki gen anpil mèt toujou mouri nan poto. Lèzetazini, le Canada, l'Union Européenne, Core Group, kòman l rele ankò? BINUH, UN, tout moun sa yo gen misyon pou sove Ayiti. Pèp ayisyen merite sa. Ah, mesye, ala pèp alèz, mesye. Ala pèp alèz se pèp ayisyen. Nou konnen nou son pèp k alèz anpil. Paske tout lòt nasyon lè bagay yo difisil pou yo, se yo menm ki met pye yo nan dlo yo travay pou yo soti. Men nou pa bò isit Lèzetazini ap voye zye, Sendomeng ap lage yon bagay kanmenm. Ah, ou konnen. Lafrans ap lage yon vye bagay, Inyon Ewopeyèn menm kout bwa, Core Group ap di yon mo, BINUH ap fè yon vye tweet kanmenm. Non. Nou gen twòp responsab. Nou gen twòp moun k ap panse pou nou pa gen tan pou nou panse. Nou pa gen tan pou n panse bon. Si lè n grangou se pa nou menm k ap jere bagay konsa. A kwa bon pou n plante l atè bon Taywann la. Y ap pote ti èd FAO la. An an. Si la gen kriz nan peyi a se pa nou k rezoud li. An an. A kwa bon pou n kraze kò nou. Bon BINUH la. La mete premye minis. Kò gwoup la la mete PM menm si l patisipe nan touye prezidan ki te mele nou. O o. Ap di konsa. Nan ki dosye sekirite wap vin foure otorite yo la? Oh, bon Lèzetazini la pou l bay kòb pou l ranfòse lapolis. Nou pa gen anyen sou kont nou non. Nou son nasyon k alèz. Oh my God, oh my godness. Epi men ti konpè sa a vini l di w li te gen misyon pou sove, pou chanje ce pays. Lè l rive nan syèl l ap di Bondye l fayi a misyon an. Ou kwè se traka pou lave kay tè pa bò isit? Medam, matmwazèl e mesye, fò m di w, Edisyon nouvèl Maten Karayib premye okazyon ankò yon lòt fwa kanpe. Responsab stasyon an ki nan ri Chavann afime yo vle denonse ensekirite an patikilye anlèvman kont ranson, anons sa ki fèt byen bonè maten an la pa prezantatè jounal yo ki di yo fatige de sitiyasyon an nan moman an yo t ap resevwa paran moun yo kidnape. Bon, frè e sè byeneme, yo kanpe, yo ap tann entèvansyon otorite yo pou mete fen ak fenomèn kidnapin nan pou kapab pèmèt popilasyon an vake lib e libè ak aktivite li yo. Men, de ki otorite Karayib vle pale? Karayib FM, 94.5, pa konsa? Je me souviens pas. Men de ki otorite w vle pale? Ki otorite Karayib FM? Non, un peu de sens de l'humour. Ki otorite? Pandan wikenn wikenn ki sot pase a la, divès moun kidnape nan zòn metwopolitèn nan. Men Karayib, mezanmi Karayib, ou pa ka fèmen! Ou pa ka fon semèn ou pa travay Karayib, ça ne se fait pas! Bon, si w fon semèn ou pa travay, bon, ou konn sa k ap pase nan peyi sa? Dèfwa gen de bagay ki pral pase. Se paske nou prezan wi nèg yo je wont je epi sa w tande a yo gon jan yo rale pye yo wi. Bon nou la nan boul figi nou nap pale epi yo ap fè magouy, yo ap vòlè, yo ap kraze kès leta, yo ap kreye gang tout la sent jounen. Bon nou fèmen bouch nou pou yon semèn ou imajine w kisa k pral pase nan peyi sa? Lè nou retounen lendi pwochen kisa k pral pase nan peyi sa? Ki valè moun kap kanpe devan radyo a? Non, nou pa ka bay legen konsa. Se pou n pale ansanm avèk yo jiskaske nou eklate tenpan yo. Bon, kounye a la, yo santi yo alèz pase semèn nan pral pase. Pa gen moun k ap ba yo kè sote chak senkè di maten. Non, nou pa ka chwazi kanpe konsa, mesye. Fò nou batay, fò nou avanse, fòk nou teke map la jiskaske l kase. Se pa la pou ti mesye Karayib yo rive mezanmi pou nou fatige. 74 lane pa 74 jou non. Bon m rakonte nou yon ti istwa k ap trè trè bon pou nou. Ou konn sa kouraj vle di? Fò m eksplike nou. Nou raple nou pèp Izrayèl te nan peyi Ejip, li t ap pase mizè. Men, Bondye te fè yo yon pwomès. Moyiz ki te sovè yo, k al retire yo nan lesklavaj, tande byen. Moyiz al retire mesye yo nan lesklavaj, epi l pran yo. L ap travèse dezè ansanm ak yo pou l ale Kanaran. Se la Bondye sere pou yo kote lèt ak myèl ap koule, frèzesè. Pandan yo sou wout la, Yo pa sispann bay Moyiz pwoblèm. Anvan pale yo grangou, yo swaf dlo. Wi prefere nou te rete nan esklavaj. Pwoblèm ankò Moyiz. Moyiz fè kòlè, Moyiz gade Kanaran, li pa rantre Kanaran. M pa ta vle pou Karayib fè kòlè pou l ap gade Kanaran pou l pa ka rantre ladan. Non. Ti mesye premye okazyon yo bon lè nou fon semèn nou pa nou pa nou pa fonksyone bon ki kote m pral fè lapriyè le maten bon se nan karayib m lave je m mezanmi depi katrè m sou de pye m epi senkè m pral fè lapriyè ansanm avè karayib bon lè kounya la nou chwazi fon semèn nou pa travay nan sitiyasyon peyi a ye la. Enben kounya la, m lage nan savann nan nèt. Bon, kiyès k ap fè lapriyè ansanm avè m? E dèfwa pwoblèm yo tèlman di nan peyi a, frè e sè byeneme, ou met ajenou pou priye pou kont ou, ou wè pawòl la ap deboukante, ou rantre nan lòt sijè nan lapriyè san w poko leve.